de page. Profil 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 de page. Bonjou, bonswa, depandaman de kote w ap resevwa show sa, ou konn depi l fè lè sa, se Profil de page ki antre lakay ou, pa gen lòt. Randevou a se chak vandredi midi sou Cablevision Channel 20. Pa gen lòt randevou Profil de page kote enben w pral genyen tout sa k ap pase an tèm daktyalite politik nan sa k domine tout aktyalite anndan peyi a, tan sur le plan politik, oubyen yo konn sa k ap pase nan ekonomi peyi Dayiti, sa k ap pase sur le social, sa k genyen an tèm de evenman kiltirèl, enben randevou a pa lòt, se Profil de page avèk Anglade Jérôme nan la prezantasyon, pa bliye ke Maslin se pwodisè a, se tout yon ekip k ap travay pou pèmèt ke show sa rive lakay ou. E moun ki sou rezo sosyal yo, nou kapab jwenn nou sou Facebook, monte sou Facebook Profil de page, oubyen w ka sou paj Maslin Jérôme, oubyen al sou paj Anglade Jérôme w ap jwenn li, ou ka monte sou YouTube tou w ap jwenn li sou Profil de page, e ou pral jwenn li trè byento sou Instagram. Donk tout rezo sosyo yo branche depi l fè lè sa a, anndan lakou New York, Profil de page antre lakay ou. Men jodi a nou pral gen yon emisyon ki toutafè espesyal, espesyal paske nou gen anpil bagay nou pral pale de yo, men premyèman nou pral pale de sa k ap domine aktyalite a nan peyi Dayiti. Dabò nou konnen nominasyon minis kilti de gouvènman demisyonè lan, n ap pale de Jean Michel Lapin, ke prezidan Jovenel Moïse ofisyèlman nome kòm premye minis. Nou pral pale de sa. Men nou pral pale sètènman tou de pwoblèm gaz sa a ki rate sa kèk tan ann Ayiti ap bay pwoblèm. Epi san konte kesyon ensekirite a avèk Arnel Joseph, chèf gang Vilaj de Dye a, ki kite Vilaj de Dye, ki jodi a tabli baz li nan depatman Lartibonit, men kote ke te gen operasyon ke polis nasyonal la fè ki echwe, e gen polisye ki mouri, nou pral gen pou nou pale de sa. Men sitou, sitou, nou gen yon bagay trè enpòtan nou pral pale sou dosye Anel la, pou n bay de konsèy kòm moun ki te viv yon ansanm de bagay, mwen m swete ke w rete la, ke w pa deplase paske nou pral gen pou n pale de sa avèk ou. Men pa bliye, pa bliye ke, ebyen, Marcelin Jérôme ki se pwodisè nou, genyen yon bèl film ki ap tounen pandan n ap pale la a, gen plizyè randevou, se W Konsekans, aprè siksè ke movie sa fè nan Queens, ebyen anpil moun ki t al gade mande pou yo repase movie sa. Se konsa dimanch sa k ap vin la 14 avril, nou konnen ni, randevou a se nan Caché Restaurant, e kote ou pral gen chans pou wè W Konsekans. Se 20 grenn dola sèlman. 20 grenn dola, pa bliye, vini an foul, kat, anfen, anpil moun te achte kat deja, men kat yo toujou disponib. Alò, pou ou menm ki ta renmen kat, achte kat, w ap gade nimewo sa ki nan ba ekran w lan, ki se 347 705 81 81, rele tout staff Caché Restaurant yo pou kapab mande kat pa w la, se a 20 dola inite a, ou p ap regrèt. Depi m di w p ap regrèt, ou p ap regrèt. W ap fè l pou 2 rezon dabò. Premyèman, w ap sipòte yon pwodiksyon ayisyèn, yon bagay ki gen rapò ak kilti w antank ayisyen. Men dezyèmman tou, ou pral enjoy, ou pral relax ou, ou pral gade yon fim ki gen rapò avèk lavi chak grenn moun, lavi pa w, lavi yon zanmi, lavi yon moun ou te konnen. Se yon trè bèl istwa, donk trè bòn fakti, m envite nou al gade. Men pou moun Connecticut yo, pa bliye, Profil de page la pran, Profil de page antre lakay nou, men W Konsekans pral jwenn nou tou le 28 avril nan Connecticut. Ebyen tout moun ki ta renmen wè movie sa a, rete branche, w ap konnen kote l pral pase, n ap ba w tout detay yo aprè, men rete branche Connecticut n ap vin sou ou wi, paske New York, movie an fè yon katon deja, ou wè Queens jwenn li, Brooklyn ap mande li, men nou pral rive sou Connecticut, nou gen pou n rive sou New Jersey tou, men rete branche, branche emisyon pa w la, Profil de page, n ap genyen pou n pale de tout sa avèk ou. Men pa bliye ke emisyon jodi a patwone pa Smiley Tax Services. Se vrè ke kounye a apati de 15 avril p ap gen afè taks ankò, men moun gen taks pou korije, moun ki te an reta, retadatè yo, l pa two lwen pou nou vin tcheke Smiley Tax Services pou ba nou, enben, tout sa n ta renmen, tout sa n ta renmen korije nan afè taks nou, tout pwoblèm ke n gen, pote yo bay Smiley Tax Services, l ap rezoud yo. Epi emisyon sa a, dezyèm sponsor nou ki pèmèt ke w wè emisyon sa a jodi an, se Ronald Haitian Cuisine. Ronald Haitian Cuisine pou moun ki fen goumè yo, moun ki konn gou bouch yo, moun lè w ap manje yon ti taso, ou depoze sou pwent lang ou fè humm! Enben, pa gen lòt kote pou ale, Ronald. Monchè, bon bagay. Bon bagay. N ap vini, tout ekip la ap vini. Dayè, depi m rive, depi m, ou konnen, depi m moute kote tikèt e lakay ou m al manje. Pa gen lòt kote m prale dayè. Ronald Haitian Cuisine, pa gen lòt randevou Ayisyen yo pou n manje yon bon manje lokal ki byen fèt, ki byen prepare, ke w ap retounen ankò. Ronald, bon travay. Alò, emisyon jodi a, jan m di nou an, se yon emisyon ki toutafè espesyal paske gen anpil bagay, lè m di anpil bagay ke nou pral pale de li, men espesyalman, espesyalman kesyon ensekirite a, espesyalman dosye Anèl la, nou pral gen anpil bagay pou n di de li. Ou menm ki branche, pa bliye, randevou a se tou lè vandredi, midi, sou Cablevision. Ebyen, w ap branche emisyon pa w la Profil de Page. E kite n anonse tou, ke emisyon Profil de Page an pou pale avèk mesye Arly Acacia ki gon bèl pwojè, kote l vle ke la dans, dans konpa a, dans ayisyèn ke nou rele dans konpa a, pou yo entènasyonalize li, ebyen se konsa gon bèl pwojè, ebyen kote mesye yo vle vann dans sa a pou rann li nan nivo entènasyonal, yo gen yon ansanm de emisyon ke y ap fè, ke nou pral gen pou n pase dayè, nou gen pou n pale avèk Arly, e ke trè pwochènman nou gen pou n anonse, pou n ba w tout orè yo, kilè l ap pase, kòman l ap pase, men rete branche pa bliye, se de tanzawot ke Profil de Page ap pote de bagay nouvo pou ou, de eleman nouvo, men ki pral pèmèt ke w apresye emisyon an davantaj, ou santi ke w lakay ou. E pa bliye, pandan summer a pral vin la, paske la nou nan prentan, pral gen yon ansanm de emisyon ki pral pran lari, nou pral wè kote nou pral debake ak yon seri de moun, nou pral fè emisyon an plen è, se vrèman yon ansanm de bagay k ap tann ou. Rete, m di w rete, rete ou pa bezwen pè paske pral gen yon bèl pwogramasyon. Ebyen, sou nòt sa a, n ap pran premye poz nou. Pa deplase, n ap retounen. Si ou vle wè vrèman lavi yon lòt fason, si w ta renmen wè koulè lavi k sou lorizon, pèmèt toupatou nan mond lan se nou yo vle. Keswa enfòmasyon kèlkeswa sa li ye, branche pou gade Profil de page, branche pou gade, wo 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 wo. Branche pou gade Profil de page, branche pou gade, ayayay. Enfòmasyon pwofil yo se bagay resan. Pa soti konfime l pwofil de paj douvan. Kèlkeswa enfòmasyon an, kèlkeswa sa li ye. Branche pou gade pwofil de paj. Branche pou gade pwofil de paj. Branche pou gade pwofil de paj. Branche pou gade. Woyoyoyo. Maslin Jérôme, ke ou bezwen bon enfòmasyon, bon sèvis se yo. Mèsi a tout zanmi k ap sipòte m depi lontan, ki rekonèt talan m e ki ban m anpil respè, respè, respè. Ayayay, Mastroti, branche l pou gade Profil de page, branche l pou gade. Ayayay, branche pou gade Profil de page, branche pou gade Profil de page. Ann di Mastroti, depi m sou nèt la, se yon sèl emisyon m gade, Profil de page, ay. De retour après la pause, m konnen anpil nan nou m te ba nou yon ti tan pou nou chita, relax nou, pran yon verre de vin, pou sa k ka bwè yon ti diven yo, e sa k renmen dlo yo pran dlo, yon vè dlo fre, e sa k renmen ti koka yo, oubyen Pepsi, oubyen Seven Up, kèlkeswa sa w renmen an, ou vle dezaltere w, ou vle rafrechi w, rafrechi w. Alò, yon tit nou te anonse ke nan peyi Dayiti, e sa k t ap domine aktyalite a pandan tout semèn nan, se la nominasyon de Jean Michel Lapin kòm premye minis. N ap raple Jean Michel Lapin, e pou moun ki pa two konnen li, se yon jèn kad ki antre anndan administrasyon piblik lan. E si n ap fè yon konparezon, nou ka konpare l avèk DG PNH lan, Michel-Ange Gédéon, ki te antre nan lapolis la depi nan premyè pwomosyon an, jodi a ki DG, ki direktè jeneral polis lan. E se menm jan ak Jean Michel Lapin ki antre nan pi ba echlon nan administrasyon piblik lan, ki vin nan gouvèneman an, te rive nan nivo minis kilti, ki jodi a, e se minis, e se premye minis pa enterim, pa bliye, paske aprè revokasyon, si w vle, de Mèt Henry Céant, e prezidan de repiblik lan, Jovenel Moïse, te fè chwa de Jean Michel Lapin kòm moun ki pou asire enterim a, se yon premye minis pa enterim, AI. Enben, jodi a la a, prezidan jete devolu l sou Jean Michel Lapin, ki pral devan 2 chanm yo, 2 branch parleman an, chanbre bas la e Sena de la Repiblik, pou ofisyèlman, ebyen, pou yo bay swa yon vòt de konfyans oubyen de non konfyans avèk premye minis lan, men toujours est-il, c'est que la nouvelle, c'est que le président de la République a fait choix de Jean Michel Lapin. Mentnan, ti analiz ke nou pral fè sou kesyon Jean Michel Lapin an, pou nou pa two rete ladan l, li pa two sekrè pou pèsonn ke, enben, parmi les noms qui ont été retenus, e nou te konnen dabò, nou te genyen Marjorie Alexandre, ok, nou te genyen tou le nom de Gabriel Fortuné, ensuite le nom de Jean Michel Lapin. Men pou tout moun k ap swiv politik ann Ayiti, pou tout moun ki, si w vle, gen yon zye k ap gade e politik la, nou te gentan presanti ke prezidan repiblik lan, Jovenel Moïse, ta pral fè chwa de Jean Michel Lapin, pou plizyè rezon. Dabò, pami rezon yo dayè, nan desanm ane pase, kote nou sonje peyi a te soti nan yon pakèt manifestasyon, dabò te gen 6, 7 jiyè 2018, kote anpil, anpil moun te pran lari, paske gouvènman t ap eseye met 70 goud nan yon sèl kou sou galon gaz lan, e nou sonje, e kòman emet sa te fèt, anpil magazen, anpil ak de piyaj, epi ta pral gen dotre dat, pa egzanp 17 oktòb, pa egzanp 28 novanm, ebyen, Jean Michel Lapin nan fen ane an, pandan ke gouvènman t ap pran yon peryòd de repi, ebyen, Jean Michel Lapin, tan byen ke mal, te òganize yon ansanm daktivite kiltirèl, pa egzanp, dè defile o nivo de Petyonvil. Donk, li te kòmanse de tanzawot ap genyen konfyans prezidan de la Repiblik lan. La, on parle de Jovenel Moïse. Paske kanmenm, li te pèmèt ke atenye sitiyasyon an ki te gen yon pakèt presyon sou pouvwa Jovenel Moïse lan. Men mentnan, avèk revokasyon, si w vle, demisyon fòse de Jean Henry Céant, ki te premye minis pandan yon peryòd de 6 mwa, ebyen, prezidan, ankò yon fwa, ta pral fè chwa de Jean Michel Lapin kòm premye minis AI pou l te jere lèzafè kourant, paske kanmenm gouvènman an pa ta ka jis revoke yon premye minis san ke administrasyon leta pa kontinye fonksyone. Enben, pandan peryòd sa a, prezidan an santi ke nan Jean Michel Lapin, se yon alye sur, se yon moun ke l ka fè konfyans, enben, pa t gen lòt chwa. Men kòm yo pa t ka jis pataje Jean Michel Lapin avèk ou, fò yo ta akonpaye l dotre non pami non ki t ap site anvan 3 non yo, te gen Joseph Lambert, pa egzanp, ki t ap site pami lè non. Te gen le non de madam Mirlande Manigat ki t ap site. Te gen yon pakèt, pakèt lòt non ki t ap site, jiskaske prezidan larepiblik lan te vin rete a 3 non, e de sè 3 non, enben, le choix a été porté sur Jean Michel Lapin. Mentnan, kesyon pou nou poze tèt nou, anpil analis politik ap poze tèt yo, poukwa Jean Michel Lapin, puisque on se le rappelle, 93 depite te vote kont gouvèneman Jean Henry Céant an, ki te gen tèt, ki te gen nan, gouvènman sa ki te gen nan tèt li Jean Henry Céant kòm premye minis, e le cabinet de Jean Henry Céant, dont Jean Michel Lapin ki te minis kilti. Mentnan, kan vòt lan bay, pa bliye, vòt la pa bay sèlman pou Jean Henry Céant. Vòt la bay pou le cabinet dans son ensemble, sètadi dè ke yo revoke Jean Henry Céant, dè ke gon vòt de sansi, sansire gouvènman an pou enkonpetans. Atansyon, en. Se trè enpòtan. Ce gouvernement a été censuré pour incompétence, sètadi misyon premyè gouvèneman sa a, ansanm fèy de wout ki te bay gouvènman an, li pa rive ateri, enben Chanm dè Depite a te revoke dan gouvènman dans son ensemble. On n'a pas révoqué uniquement Jean Henry Céant, on a révoqué l'ensemble du gouvernement, e nan menm lèt ke Chanm Depite a te adrese o Prezidan de la Repiblik via Gary Bodeau ki se prezidan chanm nan, li enfòme le Prezidan de la Repiblik ke pa yon vòt de 93 depite pou, 6 kont e 3 abstansyon, ke les députés ont révoqué Jean Henry Céant kòm premye minis et l'ensemble de son gouvernement. Mentnan, kesyon k ap poze jodi a, poukisa Chanm depite a fin revoke Jean Michel, fin revoke le cabinet entier, c'est-à-dire le gouvernement Jean Vincent, dont Jean Michel Lapin faisait partie, li fè pati de li toujou dayè, se yon gouvènman an tèm de yon minis demisyonè. Enben, poukisa jodi a, prezidan fè chwa de menm Jean Michel Lapin sa a, ki te pran movèz nòt devan chanm depite a? Men, fò m di nou deja, kòm mwen te toujou di nou deja nan emisyon sa a, se la politik. Sètadi pa gen anyen k ap fèt la, qu'il s'agit de vòt chanm depite a, qu'il s'agit de chwa Jean Michel Lapin, il y a rien à voir avec Haïti. Se de politisyen k ap jere ti pati yo. Men jan mesye Vradèzil toujou di l, n ap tou salye Frèch la, nou konnen k ap gade emisyon sa a, Frèch la n salye w. Jan mesye Vradèzil toujou di l, tout mesye ap bat pou ti pati yo kanpe. Kisa l ye anfèt? Kòm nou te di l deja nan yon emisyon ke n te fè la a, atravè Profil des Pages, pou ou menm ki se yon fan enkondisyonèl de emisyon sa a, ebyen, menm depite ki soti nan pati UNIR, ki se pati Jean Henry Céant, menm mesye sa yo pa t vote pou Jean Henry Céant te rete. Kisa k pase? Se ke, evantyèlman, il doit y avoir des élections en octobre, octobre 2019, sètadi eleksyon yo pwòch. Eleksyon antre gimè. Mentnan, Sitiyasyon kòse, depite yo oubyen parlemantè yo gon sèl sousi, se lè reeleksyon, sètadi lè depi yo pran pouvwa a, depi yo parèt, yo rive nan parleman an, dè le premye jou, depi envestiti yo, jisko moman n ap pale la, gon sèl bagay ki enterese yo, se kòman pou yo pran yon lòt manda. Se pa ateri Grand majorite yo ki enterese yo. Grand majorite parlemantè yo, e pa sa ki enterese yo. Se kijan pou pran lòt manda. Mentnan, nan kalkil politik, yo gentan wè ke genyen yon dezakò, yo gentan wè gon cassure, gon coupure entre le président de la République Jovenel Moïse e premye minis li, Jean Henry Céant, ki te ansyen premye minis lan. Enben, depite yo k ap fè politik, yo gentan konprann rapid vit ke si yo pral nan eleksyon, pa rapò avèk Ebyen, dozado sa a ki genyen antre ansyen premye minis Jean Henry Céant, prezidan de la Repiblik, donk si yo bezwen kòb pou y al nan eleksyon, Jean Henry Céant prale nan yon pwoblèm pou l ta ede yo. Poukisa? Rezon an senp. Paske pa bliye nan kontèks ke Jean Henry Céant t ap pran pòs premye minis lan, yo pa t menm ba l dwa pou l te menm bay yon minis. Yon sèl sekretè deta l te bay, sekretè deta kominikasyon an, Eddy Jackson Alexis. Donk, se yon gouvèneman ke Jean Henry Céant te jwenn ki monte deja pou laplipa pa ansyen prezidan Michel Joseph Martelly, pa Jovenel Moïse e moun ki nan antouraj, les puissants, hein, ki nan antouraj Jovenel Moïse. Donk, maj de manèv ke ansyen PM Céant te genyen an te gentan redwi. Donk depite yo konnen l, ils sont dans le secret des dieux, yo konnen l, yo konnen pa gen gran choz ke Céant te ka regle pou yo, donk yo lage Céant. Yo lage Céant paske dayè yo konnen nan kad, nan pèspektiv de yon nouvo kabinè ministeryèl, nan pèspektiv de yon nouvo premye minis ki pral antre an fonksyon, fò w vin negosye. Yo konnen fò w vin negosye avè yo paske fòk ou gen aprouval tou de chanm yo, dayè la chambre basse, Chanm dè depite a, e fò w pase nan Sena Repiblik lan. E pou yon moun premye minis, fò genyen tou de chanm yo separeman ki pou ba w vòt de konfyans lan. E nou konnen, li pa yon sekrè pou ankenn nan nou k ap swiv politik ann Ayiti, sajisan de premye minis, sajisan de ratifikasyon du choix de premye minis, e pa gen lòt bagay, se negosyasyon. Nèg ap mande sesi, nèg ap mande APN, nèg ap mande pou yo ba yo ona, nèg ap mande DGI, tout bwat ki pèmèt ke nèg fè kòb an Ayiti yo, tout, sa yo pral negosye la. Mesye pral mande kòb pou y al nan eleksyon, donk yo gen ouvri lapòt pou ki yè de nouvèl negosyasyon. Se de sa kil saji. Donk, e pa yon bagay peyi k ap regle. M pa vle nou bay tèt nou manti. Se la politik, Se pa bagay peyi k ap regle paske nan tout sa, nan tout paj yo, piske w ap swiv popilè paj, nan tout paj politik w ap gade la, paj Ayiti a poko pase ladan l. Donk, prezidan repiblik lan fè chwa de Jean Michel Lapin, mizapa de konsiderasyon sa ke m fè pa rapò ke Jean Michel Lapin te gentan an plas deja, sa pral pèmèt ke gouvèneman gon rakousi pa rapò o tan. Pa bliye ke FMI pwomèt le gouvernement de Jovenel Moïse, sètadi kèlkeswa moun ki ta gen kòm premye minis, pou yo ba l on èd ki otou de 229 milyon dola. Men aprè ce vote de la Chambre des députés, 2 kondisyon fondamantal ke FMI poze pou yo bay Jovenel Moïse antan ke prezidan de la Repiblik, èd sa a kèlkeswa gouvènman ki vle fè e kolabore avè l kòm yon dezyèm tèt nan egzekitif lan, gen 2 kondisyon fondamantal pou yo reponn avè l. Dabò, l'installation d'un nouveau gouvernement. Ya, l'installation d'un nouveau gouvernement, se youn nan premye kondisyon yo pou FMI debloke kòb sa a. Se trè, trè enpòtan e pou yo. E dezyèmman, fò l fèt avan 24 avril. Donk, se yon veritab kous contre la montre e on sait que semèn nan, il y a eu le président de la Chambre des députés, Gary Bodeau, ki nan kad yon deplasman, t al plebisite auprès de FMI pou te mande l yon sòt de pwolongasyon mande ke pa rapò ak kontèks aktyèl la, li pral bezwen plis de tan pou prezidan mete yon nouvo premye minis, mete yon nouvo kabinè, l al mande yon pwolongasyon. Mentnan, nou poko konnen kisa FMI reponn. Pwobableman, kòm etan done se yon emisyon an difere ke n ap fè pou fanatik, pou fan Kebovision yo, pwobableman lè w ap gade emisyon an, m pa konn si y ap gentan pran desizyon an. Men au moment où l'on parle, poko gen, yo poko reponn prezidan chanm depite a Gary Bodeau ki t al devan mesye FMI pou te mande yon pwolongasyon, pèmèt aske ke prezidan Jovenel Moïse gen beaucoup plus de temps pou l enstale gouvèneman an. Mentnan, puisque c'est de ça qu'il s'agit, depite yo konnen l tou, yo pral kòmanse fè presyon sou Jean Marie Lapin pou aske, pou yo di l yo pral ba l vòt li a, fò l negosye. Se sa k ap pale la kounye a. Mentnan, de youn nan rezon ankò ki fè ke prezidan jete de vole sou Jean Marie Lapin, bagay la senp. Li t ap di dans les coulisses ke Jean Henry Céant t ap konplote kont Jovenel Moïse paske selon la konstitisyon amande, an ka de prezidan ta pèdi pouvwa li, se t ap premye minis lan ki ta pral erite de pouvwa sa a. Il est dit dans les couloirs, il est dit dans les coulisses, li di nan reyinyon politik yo ke Céant te de connivence avec l'opposition, t ap enjekte lajan pou jete Jovenel Moïse. Jodi a Jovenel Moïse en perte de confiance en tant que président. Li bezwen yon premye minis sur qui il peut compter. E Jean Michel Lapin, pandan les moments troubles, pandan les heures troubles, pandan jou peyi lòk yo, enben Jean Michel Lapin genlè fini pa jwenn chemen kè prezidan an, enben Jovenel Moïse jodi a santi l trè konfòtab, santi l trè rasire avèk la prezans de Jean Michel Lapin kanta yon premye minis ki pral kolabore avè l. E sa toujou fèt nou wè nan pouvwa yo. Kant yon dirijan pa t konnen ke l ta pral pran yon sèten nivo nan pouvwa, e ke yon prezidan oubyen yon gran chèf rele w la, di a monchè e mwen k mete w la wi, donk ou vin gen yon redevans pa rapò a chèf sa a. Donk se sa qu'il s'agit psychologiquement, e ke Jovenel Moïse konnen ke li genyen plen pouvwa sur son Premier ministre nommé Jean Michel Lapin, donk se pami rezon ki fè ke Jovenel Moïse an ke prezidan de la République fè chwa de Jean Michel Lapin. Donk se pati Jean Michel Lapin an nou sot analize avèk ou la a. Nou pral pran poz la pèmèt ou esoufle, pèmèt ke w pran yon ti dlo, pèmèt ke w rafrechi tèt ou, ebyen n ap retounen aprè poz la, sa se pou les fans, les téléspectateurs de Kebo Vision. Nou di w n ap pran poz la, n ap tounen talè. Si ou vle wè vrèman lavi yon lòt fason, si w ta renmen wè koulè lavi k sou lorizon, entènèt toupatou nan mond lan se nou yo vle. Keswa enfòmasyon kèlkeswa sa li ye, branche pou gade Au fil des pages, branche pou gade. Oh, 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 oh. Branche pou gade. Au fil des pages, branche pou gade. Ayayay. Enfòmasyon pwofil yo se bagay resan. Pa soti konfime l pwofil dè paj douvan. Kèlkeswa enfòmasyon an, kèlkeswa sa li ye. Branche pou gade pwofil dè paj. Branche pou gade pwofil dè paj. Branche pou gade pwofil dè paj. Branche pou gade. Woyoyoyo. Maslin Jérôme, ke ou bezwen bon enfòmasyon, bon sèvis yo. Mèsi a tout zanmi k ap sipòte m depi lontan, ki rekonèt talan m e ki ban m anpil respè, respè, respè. Ayayay, Masroti, branche l pou gade, au fil des pages, branche l pou gade. Ayayay, branche pou gade Pwofil de paj. Branche pou gade Pwofil de paj. Ann di Mastoti, depi m sou nèt la, se yon sèl emisyon m gade. Pwofil de paj. Ay! De retour après la pause, nou di w mèsi paske w te branche, ou te fè yon deplase, t al pran yon vè dlo, yon vè dlo fre, oubyen ou t al dezaltere w kèlkeswa jan l ye. Pa bliye ke nan premyè pati emisyon nou te pale de chwa de prezidan de la Repiblik lan Jovenel Moïse ki a jeté son dévolu sur son ministre de la culture ki ta pral vin tounen minis AI par intérim et qu'aujourd'hui est nommé premye minis. Nou te montre w poukisa prezidan santi l konfòtab avèk ce choix. Dabò, li santi ke pandan mouvman peyi lòk la, li t ap chache le support de ansyen premye minis Jean Henry Céant ke l pa t jwenn, ke l twouve ke l te jwenn li nan lapè. E dezyèmman, nan fen dane 2018 lan, te gen yon ansanm daktivite kiltirèl ki te kab pèmèt aske yo te kalme lè tansyon an Ayiti, ke l te twouve l nan lapè. E mentnan, pandan ke lapè ap asire enterima a, li santi qu'il y a une collaboration qui est 100% avec Jean-Michel Lapin, donk le président s'est senti confortable. E kite m di w ke dans les coulisses, youn nan alye pouvwa sa, nou konnen Gabriel Fortuné, bon, mwen menm m pa two renmen lonmen non mesye sa, paske se yon mesye ki tèlman konfliktyèl, ki tèlman, dèfwa lè l ap adrese l pale de moun, ki pa gen respè pou moun. Bon, comme il faut parler de lui, n ap pale de li kanmenm. E selon ke sa m aprann nan les coulisses, mesye Gabriel Fortuné, aktyèl mè de, èske se toujou majistra Okay? M pa konnen non, paske, non, men li toujou, li, bon, m pa ka, bon, m konprann pwodisè Marcelin di m li demisyone, men, la, se li ki te envite Martelly al Okay, al nan kanaval. Se li ki te di Martelly vini antanke mè, li pa t di l antanke zanmi sèlman. Donk, se li ki te bay tout lojistik pou Martelly te vini. Donk, li demisyone, men poutan l ap mennen, l ap kontinye ap mennen meri a. Bon, sa, m poko fin konprann sa a fè a. M pa fin konprann li, kòm se Ayiti, yo gen yon jesyon alayisyèn. Ou konprann? Se sa k dwòl nan peyi a, wi. Comme il s'agit d'Haïti, dirijan nou yo gen yon jesyon alayisyèn. Donk, yon jesyon, si m te ka di l, jan yo renmen di l la, yon jesyon bandi legal. Bon, ou pa ka di se mwen ki di l, se yo ki deklare tèt yo konsa. Paske nou sonje Gabriel Fortuné, pandan yon sèten tan, li te deklare ke Martelly c'est une honte. Se li, bon, bon m pran mo a, bon m wè si m sonje l. Mesye Gabriel Fortuné, dans une vidéo ke m genyen la, m kapab pataje l avèk pwodisè m, m kapab pataje l avèk Gladimir Saint Pierre, Junior ki la, tout zanmi yo ki la. Dans une vidéo, anvan ke l te vire al jwenn PHTK, e ke l te kalifye lansyen prezidan Michel Martelly, te di ke Michel Martelly pa t ka vin, li te entèdi Michel Martelly vin jwe okal, lè sa l te senatè, hein. Li te entèdi Michel Martelly vin jwe okal paske selon lui à l'époque, hein, là on parle de Gabriel Fortuné, Michel Martelly était l'effondrement de la morale. Retenez bien, selon Gabriel Fortuné, Michel Martelly était l'effondrement de la morale. Men a sèt epòk Michel Martelly potko prezidan. Men gad jan l bèl mesye, lè w nèg prezidan moun gentan. Men gad kòman Ayisyen ka chanje ide vit mesye. Martelly potko prezidan, nan zye Gabriel Fortuné, Michel Martelly était l'effondrement de la morale. Men ojodwi se, konprann? Bon, se le beau Martelly, l'élégant Martelly, le parfait Martelly. Konprann? Na konprann? E gran timoun nou ye pa vre, nou pa egare. Nou konprann? Brèf. Alò, mentnan, mesye Gabriel Fortuné vekse paske prezidan Jovenel Moïse mete non l sou lis kòm premye minis, il n'a pas été choisi. Li estime ke anvan yo te chwazi Jean Michel Lapin, il fallait quand même que le président l'appelle au téléphone pour lui dire, bon, monsieur Gabriel Fortuné, nous sommes désolés paske nou pa t fè chwa de ou, konprann ke sitiyasyon, mesye Fortuné trè vekse kont Jovenel Moïse. Bon, m pa rantre nan bagay sa yo, se menm ekip la, m pa rantre ladan l, men kanmenm m te ba nou l a tit denfòmasyon. Mentnan, n ap tann, genyen 2 gran randevou pou Jean Michel Lapin. Premye a se chanbre bas lan. Nou pa konn kiyès nan chanm yo n ap pase anvan, paske kòm mwen di nou, pou ke li efektivman premye minis ratifye, fodrè ke l pase nan 2 branch parleman an, youn aprè lòt. Menm si, kontrèman a vòt de sansi, wè, sa lè, m ap ede nou konprann kòman pwosedi yo ye. Mentnan, pou revoke yon premye minis, li pa bezwen jwenn sansi nan 2 branch palman an. Chanm depite a te revoke Jean Henry Céant, li pa premye minis ankò. Menm jan tou si se Sena de Repiblik la ki te revoke l, li pa t ap premye minis ankò. Dè ke l pran yon vòt de sansi nan youn nan 2 branch nan palman, li pa bezwen pèdi tan l al nan lòt la paske l revoke. Men sajisan de ratifikasyon an, fò l jwenn li nan lè 2 branch du parlement. Sètadi, jodi a la, Jean Michel Lapin pral gen pou l pase nan chanm depite a, e menm si l fin jwenn vòt menm si li vin jwenn vòt de konfyans lan o nivo de la Chambre des Députés, fò l pase nan Sena Repiblik lan, se sa k pral fè l non premye minis ratifye. Brèf, kòm mwen di nou deja, ne soyez pas étonnés, vous connaissez déjà l'histoire du pays, Ayiti e konsa l ye, anpil kòb pral desann nan palman, lajan pral desann nan bout sak, nèg pral jwenn diri, sètansi gon pratik avèk gouvènman sa k la, se bay nèg moto, bon ki tande motosiklèt, se ba nèg moto, ba nèg diri, ou konprann, epi sa w tande a, moun pral vote. Pa atann nou anyen de serye. Brèf, mentnan, se sa k ap tann la a pou y al Jean Michel Lapierre. Men pa bliye, gon grann dat ki enpòtan pou gouvènman sa a, pouvwa Jovenel Moïse lan, se le 24 avril, se la date butoir du FMI, Fonds Monétaire International, ki ba mesye yo jisko 24, se lè yo pral fè dènyè desizyon an, paske yo pwomèt gouvènman ayisyen an 229 milyon dola. Nou wè ki tout pwoblèm genyen an Ayiti, gouvènman pa ka peye gaz, li oblije voye l pa sektè prive a. Polis pa ka touche, administrasyon piblik la gen yon pakèt moun ki gen 6, 7 mwa arye de salè. Donk, gouvènman nan de gwo dra. Donk, yo konte anpil sou, enben, dekesman ke FMI pral fè pou ede yo dan 229 milyon y ap prete yo, k ap echelone sou plizyè ane a 0 pousan enterè, men kote yo pral ba yo de vèsman, yo pral ba yo 2 vèsman ane sa a. Men toujou ètil mwen di w se 24 avril, y ap pral fè debloke, y ap pral dekese kòb sa pou yo. A, pami kondisyon yo, fòk gentan gon premye minis ki antre an fonksyon. Donk, il n'est que d'attendre, vous êtes là, n ap swiv menm jan avèk mwen, n ap tann. Mentnan, nou pral pale, nou pral pale, byen antandi, de dosye gaz la, apre sa pou nou vin sou Anèl. Dosye gaz la, nou, li pa yon sekrè pou pèsonn, ke chak lè gouvènman an pran yon pòtpawòl, monte dan lè, monte nan stasyon de radyo, anonse ke gen gaz, pa gen gaz, men paralèlman gon mache paralèl, ou al nan ponp gazolin, Ou al nan machin ou, yo di w pa gen gaz, men paralèlman moun ap vin ak galon ap plen. Lè w gade anndan ponp gazolin nan ou pa ka jwenn gaz, men genyen yon pakèt ti djo, ti pyè ki anfas ponp gazolin nan k ap vann ou gaz nan galon. Gouvènman an di yo pran yon desizyon pa pèmèt moun vann gaz nan galon, men nou tout wè se pa vre. Moun kontinye vann gaz nan galon. Dayè mwen m ap gade sou rezo sosyo yo, te menm gon moun wi voye yon advertising ban mwen, kote moun nan ap fè, m pa konn si Masten Jeròm te wè li, pwodisè mwen, kote anonse ke si w bezwen gazolin a domisil, men yon nimewo pou rele pou vin livre w gazolin a domisil. Men kèl bo peyi en se Ayiti sa a en. Kèl bo peyi en. Se yon peyi m renmen, ayayay. Yo envite, pandan pa gen gaz, Vous allez dans les pompes, dans les stations à essence, pa gen gaz, men mentnan, gon rezo ki sou, ki sou Facebook, ki sou WhatsApp, ki sou Twitter, enben, k ap fè advètazin, k ap voye kat ki di w, monchè, vwala, men gon nimewo, si w vle rele, enben, n ap pot gaz la ba ou, gen de kondisyon, w ap peye 50 dola pou deplasman, paske mwen, lè m wè bagay yo, paske mwen, Tèlman gen fos enfòmasyon k ap sikile, mwen menm mwen gen yon devwa pou m verifye èske lenfòmasyon, èske sa m wè a se jis kòmsi m te ka di w se entòks li ye, oubyen se de la bòn enfòmasyon. J'ai appelé quelqu'un en Haïti, m di l konsa pase, men sa yo voye ban mwen, eseye rele pou w wè. Paske m pa t vle rele, yo t ap wè nimewo m se yon 9 17, yo t ap gentan konnen ke m pa Ayiti. M rele yon moun, m fè rele, e la personne a appelé. Moun nan di m konsa ke l rele nan nimewo a, yo ba l 2 kondisyon. Yo di dabò, E frè deplasman nou se 50 dola, 250 goud. E ou pa ka pran mwens ke 5 galon. Se 2 kondisyon lè w rele nan nimewo sa. Yo di w frè deplasman yo se 250 goud, sa 50 dola ayisyen, e ou pa ka pran mwens ke 2, ke 5 galon. Donk, men kòman yon peyi ap jere. W ap konprann ke anndan yon pakèt ponp gazolin, moun ap vin avèk galon, machann fritay ap vann, adwat agoch, Dife pa twò lwen, moun ap tann gaz nan ponp gazolin, sigarèt li nan men l ap fimen. Donk, m pa bezwen di w ke se yon veritab baril de poud Ayiti tounen ak nenpòt ki moman ka eksplozè. Mentnan, gouvènman an pase bal la bay sektè prive a, paske l di kounye a li lave men l kòm Pilat. Se sektè prive a, se moun ki gen mwayen yo k pral kòmande gaz kounye a. Nul besoin de vous dire que mentnan, sektè prive a, se yo menm ki pral bay pri gaz la. Ou ka leve jodi a w tande gaz la ta on pri, demen w tande yon lòt pri, depandamman de imè sektè prive a. Donk, se a swiv. Se de bagay m ap endike nou k pral vini, wi. Se a swiv. Men nan, ann vire nan dosye Anèl la, paske sa li ekstrèmeman enpòtan. Mezanmi, wè, gen de bagay m pral di la ki tèlman enpòtan. Ki tèlman, tèlman enpòtan, wè, si w pral deplase, ou genyen pou w al pran yon ti dlo, al manje yon ti bagay, bon, pwofite l. Pwofite l, paske m pral pran yon poz avèk telespektatè Kebovision yo. Chanèl 20, tou lè midi, vandredi midi, Kebovision Chanèl 20. Ann pran poz la paske nou pral pale de Arnel Joseph, Mesye Arnel Joseph. Le bandi ki fè tèlman pale de li nan moman sa a. Gen de bagay ke m pral di, m pa ta renmen nou rate l. Nou mèt al pran ti poz wi nou menm. N ap retounen. Mentnan ke nou. Si ou vle wè vrèman lavi yon lòt fason, si w ta renmen wè koulè lavi k sou lorizon, entènèt toupatou nan mond lan se nou yo vle. Keswa enfòmasyon kèlkeswa sa li ye, branche pou gade Profil des pages, branche pou gade, wo. Branche pou gade Profil des pages, branche pou gade, ayayay. Enfòmasyon Pwofil yo se bagay resan. Pa soti konfime l Pwofil des pages douvan. Kèlkeswa enfòmasyon an, kèlkeswa sa li ye. Branche pou gade Pwofil des pages. Branche pou gade Pwofil des pages. Branche pou gade Pwofil des pages. Branche pou gade. Woyoyoyo. Maslin Jérôme, depi w bezwen bon enfòmasyon, bon sèvis se yo. Mèsi a tout zanmi k ap sipòte m depi lontan, ki rekonèt talan m e ki ban m anpil respè, respè, respè. Ayayay, Masroti, branche l pou gade Profil des pages, branche l pou gade. Ayayay, branche pou gade Profil des pages, branche pou gade Profil des pages. An di Mastroti, depi m sou nèt la, se yon sèl emisyon m gade, Profil des pages. Ay! De retour après la pause, nos amis de Cube Vision, nou menm ki t al pran yon ti dlo, yon verre d'eau frais, peut-être une bière, peut-être un verre de vin, pou te konprann, e mete w relax. Ebyen, kòm nou te anonse l, ensekirite a k ap ba, k ap vale teren an Ayiti, nou pa san savoir ke semèn sa a ke n ap pale la a, il y a eu cette intervention de la police nationale au niveau du département de l'Artibonite ki te di, m byen di, m mete l antre gimè, moun yo tèlman ap fè fim kounye a an Ayiti, ki te di ke te al dèyè Anèl. Men mentnan gen de twa bagay m ap raple nou. N ap raple nou ke ane dènyè, te genyen le sénateur Joseph Lambert qui à l'époque était le président du Sénat de la République pour ne pas le nommer. Te genyen mesye Zokiki, mezanmi Jean Renel Senatus, kwè senatè m te renmen sa mesye, men ki malerezman jodi a la, ki mekonesab m pa rekonèt ankò non, Senatus. M te pale avè w anvan kote senatè, m pale avè w sou Facebook, m di w senatè, Pa rapò a sa w te konn fè lè w te komisè di gouvèneman, mwen menm m te santi m fyè pou m vote w. Jiska prezan nan senatè ki la yo, enben kite m di nou se Patrice Dumont ki poko fè m wont. Ok? PP Dumont kenbe fèm. M konnen sèl grenn vwa pa ka chanje anyen vre nan tout vakam sa, nan tout skandal sa, men kenbe fèm. Senatè Zokiki, w on ti jan pèdi wi la, ou pèdi nan tout skandal yo. M ap sonje ke nan les micros de, au micro de Marie-Lucie Bonhomme ki gen e konn fè emisyon Vision 2000 Invité du jour tous les lundis, paske se li ki fè l nan plas Valéry Numa, Valéry Numa fè l pandan semèn nan, mwen t ap tande le sénateur Lambert ki te di ke nan kad yon entèpelasyon, yon konvokasyon ki te genyen nan palman, te envite DG PNH la, ke l gen des enfòmasyon, Joseph Lambert, hein, senatè aktyèl, ki te ansyen prezidan Sena a, te di ke li gen plak machin, li konnen ki dirijan ki t al pran Anèl nan Vila de Dye, konn pot zam ba li, li gen plak, li gen tout bagay. E o senatè Jean Renel Senatus, Zokiki, ki kowabore avèk Joseph Lambert pou l di wi, li menm li konn nan ki kay yo konn bay Anèl dòmi. Men se jou la, m pa janm bliye l, ce soir là, il y a eu rankont sa ki fèt nan palman pandan 9 heures d'horloge. Nou kenbe tout yon popilasyon, mesye, epi anyen pa sòti. Lè ap tann Joseph Lambert pou pale, tout moun ap tire, youn ap tire pwen sou lòt, e kòmsi youn ap rale vès lòt. Pa gen ensekirite. Mesye, vous êtes, nou mechan. Nou mechan. E nou konnen vre. Men nou pa gen ase de kouy pou nou pale. Nou konnen kiyès k ap ba Anèl zam yo. Mwen menm m konnen wi. M konnen gen de enfòmasyon de bòn sous ki ban mwen kote zam yo ap soti. Men kesyon pou nou poze nou, sonje ke Ayiti pa fè zam. Ayiti pa fè zam, li pa fè minisyon. E selon les dires, les témoignages de ces bandits entre guillemets, paske mesye sa m pa rele yo bandi, yo se des victimes, paske se politisyen ki met zam nan men yo. Tan du côté du pouvoir oubyen kote lopozisyon. Mesye konn ap di w ke nan temwayaj yo, lè w mande Arnel pa egzanp, oubyen Bougòy, oubyen Krisla, ou mande yo, lè n fè 3 jou pa egzanp n ap tire san rete, la on parle de konbyen dola brile an tèm de chif. Lè yo di w lè w fè yon jounen ap tire 50 mil dola ameriken ki pase nan bal wi. Men sonje ke yon bal pa ka itilize 2 fwa. Alò kote nèg sa yo jwenn kòb? Ayiti pa gen kote k ap vann bal an gwo pou nèg a di w Anèl parèt pou l di l vin fè yon kòmann bal. Men n ap dakò avè m gen moun ki vin pote bal ba yo. 100 bal, ou te tande nèg la te mèt te gen yon M4 nan men l, te mèt gen AK 47 nan men l, san minisyon, zam pa vo anyen. Mentnan, gen yon kote k ap ame yo. Donk kote a gen enterè. Mentnan, senatè e depite yo konnen, lè yo bezwen regle afè yo, youn ap choute sou lòt, ap di, a wi, m pral pale, m pral pale, m pral pale, men se pawoli. Pa gen youn ki janm di anyen, yo konnen sa k ap pase a. Jodi a la, malerezman polis nasyonal la, mesye mwen kè m fè m mal pou nou. Nou konn pou sa mwen m pa t chwazi polisye? M pa t chwazi polisye paske tout lè premyè pwomosyon polis la t ap vini, konprann, se te yon bèl bagay tout moun. Men, e kòmsi mwen menm m te toujou santi sa, politik la te twò prezan anndan polis la. Mwen menm jodi a la m p ap dekouraje pèsonn non. M ta polis, m t ap reflechi anpil anvan yon siperyè rache ban m yon lòd m al dèyè bandi. Paske tout bwat ki enpòtan yo gen kòb pou ransèyman, men pa janm gen ransèyman vre. Èske w ka al dèyè moun san ransèyman? Mwen, m pa menm al nan pale dèyè moun paske kan depite e senatè konnen kiyès k ap alimante mesye yo, inè di maten, dezè di maten, yo wè machin ofisyèl ap rantre nan Vilaj de Dye, ap rantre nan zòn yo rele de non dwa yo pral alimante mesye yo. Men poukwa mon Dye polis la oblije al tiye tèt li la? Se yon bagay, yon pwoblèm politik li ye ke politik la rezoud li. Jodi a la, Anèl, kòm se ou k ap fè une laktyalite a, kite m raple w 2 bagay. Premye bagay la, mwen menm mwen sonje aprè koudeta Aristide an 2004, Kanal 11 se te sèl televizyon ki te gen aksè. Paske mwen yo te ban m non rat pa kaka deja, bon, mwen je m'en fous pa mal, hein. Paske le fè ke se sèl Kanal 11 ki te ka rantre, m te gen kolaboratè m ki ap gade nou la nan Florida, Mario Laguerre, salitasyon pou ou zanmi m. E Duckens, ki te kameramann mwen k ap gade m la, m salye w tou. Jean Paul Elie, pdg Kanal 11 lan, Madam Elie, n ap gade la, m salye nou tout. Lè m te rive nan, lè m konn rive anndan Site Solèy, lè sa minis sa te nan peyi a, y ap fouye m de la tèt o pye. E koute, lè m rive, gen anpil nan moun sa, Anèl, e avè w m ap pale espesyalman, frè. M di frè, pa paske ou frè m de san non, paske w se yon Ayisyen menm jan a tout lòt yo, ki viktim de menm jan a tout lòt yo. Anèl, anvan ou, te genyen Jude Mackendy. Avan yo te gen Ti Kouto Labanyè. Pou moun k ap swiv ba yo lontan, depi lè Boulos te gen lopital, te nan Sent Katrin nan Site Solèy, te gen Ti Kouto, te gen Labanyè, pral gen Jude Wilme, pral gen Jude Mackendy, pral gen Une balle à la tête, pral gen Yoyo Piman, pral gen DGI, pral gen yon pakèt, pral gen Frantzio. Men kote yo jodi a Anèl? Avan m ap pale frè m. Kote yo? Absan. Anèl y ap fè tèt ou menm yo fè tèt tout lòt yo. Pouvwa yo se konsa yo fonksyone, yo ba w zam. Nou tout konnen Anèl ou pa kote kote Ayiti vann zam Anèl. Kòmsi Anèl ou ka parèt yon kote lè w al nan yon boutik ou mande vann ou zam, vann ou bal. Ou pa kapab. Donk gen machin ofisyèl k ap antre bò kote w ba w zam. Ok, y ap ba w zam. Men se toutotan yo bezwen w. Kan yo pa bezwen w ankò yo pral siyen kontra. Kontra sou tèt ou gentan siyen deja wi. Sa m ap di w la tèlman enpòtan. Sa map diw la tèlman enpòtan. Anèl avèk ekip ou a m konnen wap gade la. Pwodisè a, e lage mizik ki fèk soti a mwen non, 7 segond, Geto a pale. M envite nou gade mizik sa a, hein. E pwodisè a lage l pou mwen tanpri. Geto a pale pandan 7 segond. Donk nap pran poz la, kite w swiv 16 segond lan Geto a pale. E pwodisè a nap pran poz la sou Kebovision. Pèmèt ke moun yo gon ide de sa kap pase a nan Geto a pale. Se yon mizik ki fèt kote nèg yo tap eseye wè sa kap pase anndan zòn yo rele zòn de non dwa yo. Men ki kap regle an rimòt kontwòl. Èske w konprann? Donk, gade Geto a pale. Tande l, gade l, tande mesaj yo, epi n ap tounen. DJ Magic. Bonjou Ayiti, bonjou tout oditè oditris k ap koute jounal ki pi cho nan moman an ki se 7 segonn enfo. Dèyè mikwo a nou gen Gucci, Badji e Ensou Kwekli k ap jere mannèv teknik yo. Kote nou pral gen chans tande tout geto yo k ap pale Annatandan, n ap kòmanse ak twazyèm sikonskripsyon an, liy yo lib, nou ka kòmanse rele. N ap pran premye oditè sa, mesye. Alo? Alo? Mwen se Krisla, se mwen ki jeneral Tibwa. Sa fè plizyè ane se mwen k ap jere geto sa, gen sa k di m bandi. Sa konn fè m tris men m jere sa, men akoz zam ilegal menm lè w fè byen yo p ap di sa. Lè m ap raple m, Fontamara ak Matisan, avan m t ap gouvène jan yo te trete yo zòn 100, polis te la. Men pou jere l pa t janm gon plan, koz se maten midi swa vòlè t ap pran kòb koule san m ton senp jèn ki t al lekòl e k trè devwe. Te gen anpil pwojè men Ayiti koz yo kraze sa te fè m tris. Jan m wè geto yo imilye, vwa m te twò kout pou m pale se zam bwèt pou ta fè m tande. M konstwi blòk mwen, mete lapè nan tout katye. Fè moun respekte moun lè gen pwoblèm n al retranche. Biznis mache, pa gen kè sote pou l kase, ti machann al vann tout lè pa gen vòlè k ap vin sène. Ok mèsi, nou byen kontan tande w nan emisyon 7 segonn enfo jodi a. Pou n kontinye n ap pran lòt oditè. Alo? Alo? Alo, wi alo, ou tande m? Mwen se Bougòy, se mwen k lidè nan Gran Ravin. Yo trete n de vòlè gangstè sa je manda konn di l yo di n fè mal. Se vre men gen rezon ki fè n pa di l. Trete nèg geto kou chen fòk nou aji pou pa wè nil. Yon ti peyi, li pa menm gwosè yon pla men. Nou kapte tout sa t ladan n al viv anlè nan yon ti kwen. M bezwen w lidè, tankou Castro fyète kiben. An pasan fòk opozisyon ann met ansanm pou lòt chimen. Se tout lidè k ap defann pòch yo, met lwazi nan fanmi yo. Kraze Ayiti plat al viv laba nan peyi blonn yo. Nou pa kyè lè n ap gade malerèz yo k ap boule nan yon solèy pandan fanmi ap etenn yo kè n pa fè n mal. Lè n ap gad jèn bò lari yo, ki sa k al lekòl ou pa k ap fin vyeyi san fè vi yo. Se koz m vle chanjman ki fè w ka twouve m diferan. Men m gen madanm mwen gen pitit, èske m k ap mennen yon vi mandyan? Bon, nou gentan tande plizyè oditè nan emisyon an e nou eseye konprann yo. 7 segonn enfo, alo? Mwen se Anèl, se mwen k ap dirije vilaj. Gen moun pou yo mwen s on bèt paske m ap ba yo latwoublaj. Yo di m s on demon, yon monso wi m kanpe anfas polis. Yo pa janm imajine tout sa m te sibi ki te tris. Kounya m vin dan, m s on geng menm pou jwèt m pa pèdi vi m. Pou lapolis s on mango mi tout rèv yo santre vin keyi. Yo di m gon lame, anpil zam, o se nèg ki fè anpil krim. Men yo pa janm wè boujwa yo ki pran peyi a k ap detwi. Mwen vin reyalize, leta kounya pa kyè de pèp. Depi l fin chita sou pouvwa l jere boujwa vouzan pou pèp. Chak kou se klere pou je w pou fanmi w ka pa nan mande. Pandan w sa w redi al vote anndan leta ap gagote. Aprè 10 an ankò, prèske tout peyi an pral ame. Moun pral tiye moun pou jwèt tankou s on vye bèt y ap kòche. N ap pi mal ke Lasiri, se gangstè ki pral dirije koz peyi sa li fout modi, se sèl Dye ki ka repare l. Bon, nou sanse prèske rive nan fen emisyon an, e nou konnen tout peyi a branche. E sa n panse mesye, n ap pran avan dènye apèl la? Alo, alo, mwen se Rebèl, sa fè kèk tan m an tèt pilat. Tout moun konnen pou blòk sa m pa pè lanmò ou prizon dwat. Yo di nou gen zam ilegal, se tout jounen n ap pete bal. Nou oblije pran kontwòl blòk nou, nou pa wè travay fòs legal. Se mwen k pou di w jan sa fè mal, m pa nan prizon men m limite. Pandan m al lekòl m edike, gen diplòm pou m ta fonksyone. Yo fin ame yon popilasyon ke pwofesyon pou yo vin ye. Kounya men peyi a pyeje, tout nèg pran zam pou yo brase. Pou jan m wè peyi a prale, m vin pa gen bouch pou m ta pale. Yon bann nèg ap detwi yon pèp ki gen kouraj pou l avanse. Tout jounen nou aletranje, n ap viv jan peyi fonksyone. M pral poze nou kèk kesyon pou n di m kilè sa ap chanje. Kesyon 1, Mesye Leta, kilè pèp sa ap ka manje? Kesyon 2, Kilè peyi sa ap gen elektrisite? Kesyon 3, Kilè ap gen travay pou tout jèn fonksyone? Kesyon 4, Kisa n ap fè pou nèg ak zam chanje ide? Ok, ok. Gen anpil pawòl ak anpil koze. Nou rive nan fen emisyon an. N ap pran dènye oditè pou n fini. Alo? Mesye tande m, sa fè lontan m ap tande nou. Pawòl yo atriste e m konprann tout doleyans nou. Antanke chèf lapolis, mwen vle kounya panse pou nou. Mwen te konn jije l mal men verite fè m wè rezon nou. Men avan tou, gen kèk ti koze pou n pale. Paske n deja menm nasyon, se nan dyalòg pou sa chanje wi n fò n viv vre. Men gen bagay fò n limite, moun k ap pot kòb anndan geto k ap koz nou youn lòt divize. Tout konn pwen fèb nou, yo atake nou mantalman. Fè nou youn ap touye lòt pandan yo poze y ap pran van. Yo pran m pou sòt, fè m met polisye yo devan. Pou de twa ladan fin tonbe, yo just al pouri inosan. Pou n fon lòt plan, dabò fòk tout geto ini. Nou se revolisyonè, se nan dyalòg pou n reyisi. Mwen m ap aji ak gouvènman pou n gon lòt vi, men fò n dile tout vyolans pou n rejwenn Ayiti cheri. Dakò, mèsi a tout moun ki te branche emisyon an. Mesye, mwen t ap tande nou avèk anpil atansyon e mwen wè nou prèske gen menm ideyoloji, wè, nou prèske gen menm ideyoloji. Mwen kwè se nan dyalòg, nan chita ansanm pou nou rezoud pwoblèm yo. Nou konnen lapè pi enpòtan pase lagè, lavi pi enpòtan pase lanmò. An nou di linyon fè lafòs. Ke Bondye beni Ayiti. Alors, de retour avec nos fans de Kebo Vision, avec tout téléspectateurs, m espere ke ou sot byen dezaltere ou. Donk, jisteman, avan la pause, on parlait de ensekirite planifye sa, ensekirite ki avèk remote control sa, ki genyen nan zòn ke yo rele les zones de non-droit, ki de gwoup d'intérêt mete zam nan men moun yo. Kòm mwen t ap di l deja, avan Arnel Joseph, on a vu des chefs de gang Notaman, lè m te konn al anndan Site Solèy, Kolibri, Labanyè, Ti Kouto, Yoyo Piman, DGI, une balle à la tête. Gon pakèt, men où sont-ils aujourd'hui? Anpil ladan yo absan, yo fè cheve yo, kòm tèm alamòd la se sa, yo fè tèt yo, fè cheve yo. Anèl Joseph, ou se yon viktim menm jan a tout lòt yo. Li pa yon sekrè pou pèsonn ke se de gwoup denterè ki ap pote zam ba ou, ki ap alimante w an minisyon. Tout Ayisyen konnen, ki sanse konnen ke Ayiti pa vann, pa fè zam. Pa gon kote Anèl ka parèt li di vann li 50 000 dola bal. Gon kote k ap pot bal yo ba ou. Men Anèl, kan ou pa bezwen, yo pral elimine w menm jan a tout lòt yo wi. Pase m te wè anpil lòt anvan w. Alò, moun Trebro Vision yo, m wè nou sot gade emisyon 7 segonn nan la. E gon yon rapè, m se yon jèn li ye, ki trè, ki trè, ki trè koni nan mond rap lan. Misye rele Blaze One, m konnen fan Facebook yo konn kiyès m ap pale, Blaze One, ki fè yon videyo ki rele Gran Dosye. Ke pandan n ap ba la, m envite nou gade tou wi. K ap site tout non moun ke l te konnen ki pase devan je l jodi a. Dayè, ou wè gen anpil pati nan videyo a se nan simityè a, anpil moun sa yo pa la ankò. Anèl, jodi a kote w ye a nan Machan Desalin? Jou w konte. E kite m di w ke moun ki Dèlma yo, ban m ba nou yon ti anekdòt, yon ti istwa. Mwen te konn al fè spò nan tou prè Dèlma 19. Moun ki konn Xerox ki sou Dèlma a, lè w ap sot ou kite Dèlma 30 w ap desann, anvan w pran Enperyal sur la main droite, sur l'autoroute de Delmas, genyen yon ri ke w antre, m pa sonje non ri a. Men te gen kay Giyou, Giyou pandan se tan m salye w. M te konn al fè spò kay Giyou, te gen yon gym la, e la n te konn fè spò, jèn gason nan Dèlma, bagay n ap fè spò. Genyen Richardson, Richardson ti vwa ki jwe nan Alelouya. Se, ou wè nan 2 mesye ki nan Alelouya k ap jwe wòl fo pastè yo, ti kout la. Se mon ami Richardson. Ou konn poukisa m ba nou non yo? Se pou n kab verifye sa m ap di yo se verite. Nou te konn al fè spò kay Giyou, ebyen te gen grenn sonnen de regrete memwa. Ou konn poukisa m vin ak grenn sonnen? Se pou m ka raple Anèl menm sa m ap di l la. Te gen grenn sonnen, epòk sa yo peryòd zewo tolerans nan Dèlma, depi yo pran yon nèg nan Dèlma k nan vòlè, mete yon sachè nwa nan tèt ou al fè cheve w. Lè m di w fè cheve w a, kraze tèt ou a katouch. Epi grenn sonnen te zanmi m, l ap pede rele m Kanal 11 paske m nan tout peyi a, m ap fè entèvyou eksetera. Men m t on ti jan pè grenn sonnen paske kòm m konn metye moun nan se tiye, menm si mwen menm mwen pa yon sib pou li men kanmenm m pa t santi m alèz avè l. Men grenn sonnen te pran plen pouvwa. M sonje yon lè grenn sonnen ap fè spò, gen de twa krakèd ki nan zòn nan, Epi lè Grenn Sonnen vini k ap mande, menm jan m konn ba mesye yon 25 goud tou, menm si m konn e fimen m pral fimen avè l, Grenn Sonnen konn ba yon 50 goud tou, epi yon lè, mesye yo vòlè yon grenn kawotchou machin Grenn Sonnen ki te gen yon zo reken nan men l. Yo vann grenn, yo vann kawotchou a pou al fimen. Grenn Sonnen ap met veye yo, yon mwa pase, de mwa pase, epi yon lè mwen menm Giyou, Richardson nou tout anndan, Richardson te ba l yon ti vwa, epi n ap fè spò, epi gen yon toutè k vin di Grenn Sonnen, men mesye ki te vòlè, men krakèt ki te vòlè grenn kawotchou la deyò a. Sonnen soti epi nou soti pa kiryozite n al gade. M ap gade Sonnen ki pase men nan kou mesye a epi pandan l ap pale avè l epi ki tire l de sanfwa. Oke? Ki tire mesye a de sanfwa. M pa byen pale w kijan sa te yon ti jan twomatize m. Kòmsi m ap gade kijan epi li nèke fè yon kout fil, yon ti moman yo vin pran kadav la. Se pou m di w ke Sonnen est en plein pouvoir. Men, lepòk sa grenn Sonnen tèlman santi men l plen. Gon moman li te vin kanpe anfas lapolis wi men ou wè grenn sonnen ojodwi nan delma 33 rue Charbonnière se la egzekite l. Yo fin kraze grenn sonnen epi Ravix, kòmandan Ravix ta pral mouri tout swit aprè. Anèl Joseph, ou son viktim menm jan a tout lòt yo, ou fenk fon gwo erè la. Le fè ke pandan w nan machan Desalin, ou deklare ou anfas lapolis. Lapolis se sèl enstitisyon lejitim ki gen, ki gen, se sèl enstitisyon ki gen monopole de la violence légitime, depi w anfas lapolis wap mouri mon frère. Ou fenk fè yon erè. Depi w kanpe anfas ou son ennemi d'Etat. Avan sa, ou te konn ap batay avèk gang baz mesye Pilat yo, baz Pilat. Baz Pilat, ou te konn ap goumen avè yo. Ok, ou fè lapa avè yo etc. Men, tout lè w tap goumen avèk gang parèy ou yo te konsidere w jis kòm yon bandi. Bandi kap goumen a bandi parèy li. Dè ke ofisyèlman ou pale sou radyo mega, tout vwa w enregistre, ou kanpe anfas lapolis, ou son ennemi d'Etat e a se tit zanmi m wap mouri. Donk m panse si w entèlijan, m ba w mesaj la wi. M ba w mesaj la Anèl Joseph, m ba w mesaj la. Paske w pa premye moun yo itilize, ou pap dènye. Le fè ke w kanpe anfas lapolis, wap bay lapolis defi, vos jours sont comptés Anèl. M panse ke apati de mesaj sa a, wap ase entèlijan wi pou konn kòman pou vire viz ou de poul. Kounye a se ou konn ki ou pral resevwa mesaj la. Si wap ase entèlijan, pou konn kòman pil moun ki met zam nan men yo, lè senatè e depite ki met zam nan men yo, dè manm di pouvwa ki met zam nan men yo pou enterè yo a, se yo ki konn kisa w pral fè. Si w pito vi pa yo ke vi pa w, wa deside. Donk, n ap tann nan jou k ap vini yo kisa w pral fè. Donk, e, mesaj sa fò wi. Mesaj sa fò. Anèl m konnen w ap tande. Mesaj sa fò. Kòm mwen di w deja. Grensonne te yon zanmi, menm si m te gen limit mwen avè l paske se te yon moun k ap egzekite bandi eksetera. Men Sonne te tèlman pran pouvwa, yon kote l rive l santi l anfas Leta. Depi w se ènmi deta w ap mouri. Vos jours sont comptés Arnel, a mwens ke w ta entèlijan. Ebyen sou nòt sa m ap di tout fan yo, Kebo Vision, se te yon plezi pou m te avèk nou. E ou menm, si w gen zòrèy Anèl k ap tande la, ou mèt di l sa tou wi. M konnen l ap tande. Li jou l konte tande. Kontra siyen sou tèt Anèl deja. M ap ba w bagay de bòn sous. Se entèlijans Anèl ki pral konnen si Anèl ap kontinye viv avèk si l ap mouri. Donk mwen di nou tout mèsi. Mèsi paske n te prete m tan nou, paske m konn isi a nan New York, tout moun se lè y ap vann tan an presye. Mèsi paske w te bay Profil des Pages tan pou l antre nan salon lakay ou, pou Anglade Jérôme fè yon ti pale avè w, pou pwodisè nou Marcelin Jérôme fè show sa a rive anndan lakay nou. N ap remèsye 2 sponsor nou yo, Smiley Tax Services. Nou konnen apati de 15 avril, kesyon taks ap kanpe isi a nan lakou New York. E si w genyen yon koreksyon pou fè nan taks ou, pwofite fè l, paske espesyalis ki nan Smiley Tax Services yo, se afè pa yo. Si w gen IRS ki te voye di w ke w dwe oubyen gen yon bagay ke w pa t atann ki voye ba ou, jwenn avèk yo e y ap regle koze w. Epi pa bliye pou moun ki nan Connecticut, Ronald Haitian Cuisine, se la pou jwenn tout bon bagay yo, konprann, ti manje lokal ou, ti taso fen, gon seri de kal taso fen lè w mete sou pwent lang ou gade se yon dous makòs li ye. Ronald, m gen mal Connecticut wi m ap pase wè w zanmi m. E n ap tou pale sou track sa n ap salye Vladimir Thélisma. Vladimir, n ap salye w zanmi m, n ap tann ou paske w di nou trè byento w ap la. Epi Rubella Monge, Ou Ayiti, m bezwen w frè m, m bezwen w nou gen bagay pou n pale. Epi n ap di tout moun yo mèsi, mèsi patikilyèman a pwodisè nou Maslin Jérôme. E n ap salye tou Ali Acacia avec qui nous avons parlé paske e yon gwo pwojè k genyen pou fè dans konpa vin entènasyonal, misye gentan kreye koregrafi deja, yo pral vann konpa entènasyonal pou fè dans lan kòmsi menm jan w wè moun ap danse salsa, gen konkou de dans latin nan, konpa pral sa mesye bravo Ali Acacia e tout ekip lan. N ap gen pou nou wè atravè Profil des Pages, des émissions, des entrevues konsènan konpa. Mwen menm dès qu'il s'agit de la culture haïtienne nou toujou devan. Depi se bagay ayisyen, ekip Profil des Pages la toujou devan. Alò nou di tout moun mèsi, pa bliye 2 nimewo w wè la yo, Anglade Jérôme e Marcelin Jérôme, rele nan nimewo sa yo e pou kapab rele nan nimewo sa yo pou kapab e rele si w vle patisipe nan emisyon an, si w gen yon pwojè, si w gen yon bagay ke w ap fè, paske se plas ou, se emisyon pa w li ye, pa pa nou li ye. Nou gen espas la, nou ba w vitrin nan, vin di sa w vle fè, e kite n di pwochènman nou pale avèk anpil pastè, kominote kretyèn ki isi a nan lakou Nouyòk, nou gen anpil pastè nou pral rive wè yo, ki gen de mesaj de pè pou Ayiti, paske yo ta renmen ke Ayiti chanje, kominote kretyèn nan, les évêques, les pasteurs, e moun ki nan vodou yo tou, paske kote lafwa, chak moun gen fwa pa yo, kwayans yo, manbo, vodouyizan yo, etc. N ap gen pou n tande yo, pou yo pale sou sa k ap pase Ayiti, paske menm si y ap viv nan yon tè etranjè, yo konsène o menm tit ke tout moun. Alò, mwen di tout moun mèsi, se te yon plezi pou n te avèk. Profil des pages. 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 Profil des pages.